Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon emisyon byen espesyal pou ou, kote nou pral pale de Fafa Picault, entènasyonal ayisyen an ki fèt nan ane 91, ki gen 32 zan, k ap jwe nan Nashville CS nan lakou Etazini, ki sot jwe yon final fas a Inter Miami, klèb kote Messi ap evolye. Jodi a nou pral pale un peu de jwè sa. Si se pou la premyè fwa w tonbe sou chanèl sa, n ap di w ke nou pale inikman de spò ayisyen e ekspatriye nou yo. Kòm nou sot anonse l, jodi a nou pral pale de Fafa Picault ki jwe yon trè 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 gwo match jodi a fas a Inter Miami. E nou pral pale rezon ki fè Fafa Picault pa seleksyone nan lis Calderon nan e nou pral pale de vizibilite match sa ka pote pou Fafa Picault e answit nou pral ouvè yon ti parantèz tou kout de jès Messi an nan fen match la. Fafa Picault se yonn nan meyè jwè Nashville SC te gen sou tèren an, malgre pafwa l pa t gen boul la nan pye l, se te yonn nan jwè ki te vrèman ap defann trè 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 ba, paske nan foutbòl modèn nan kounya depi w ap jwe elye fòk ou genyen kapasite pou w kapab defann e se sa ke nou te wè Fafa Picault te fè e anpil boul Messi te pèdi se Fafa Picault ki te rekipere boul sa yo e Fafa Picault se te yonn nan jwè ki te vrèman pote anpil danje nan kan advès lan lè l te gen balon nan pye l paske l te pote vrèman anpil pèkisyon e l te vrèman fè anpil sant ki te pou bay Inter de Miami pwoblèm. E se menm Fafa Picault sou yon kònè ki fè yon kout tèt e aprè anpil kafouyaj, gadyen an mal apresye trajektwa boul la e Fafa Picault egalize pou Nashville CS ki pèmèt klèb la te ale jiskobou, jiska 90 minit. Malerezman, Nashville SC pèdi match sa, 10 kontre 9 nan tir au but. Kounya, nou pral wè vizibilite ke match sa ka pote pou Fafa Picault. Mwen te pale nan yon emisyon ke m te fè deja, mwen te di si Fafa Picault fè yon bon match, sa ap pèmèt ke mont foutbòl la fikse sou li. Aprè bèl prestasyon sa Fafa Picault fin bay, mwen panse valè jwè a pral vrèman ogmante. Paske yon bon match konsa w jwe fas avèk yon gran tankou Messi, byen ke Inter Miami pa yon gran klèb, men lè w gen Messi nan yon klèb vrèman li vle di sa l vle di an e nou wè l li pwouve l, Messi vini nan Inter de Miami, yon klèb vrèman ki te dènye, li pran li chanpyon avè l, vrèman respè pou jwè sa, men kote ki enterese nou an, sè ke Fafa Picault jwenn chans kontrekare jwè sa e li sezi opòtinite a pou l fè yon trè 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 bon match kote li menm arive make nan match sa. Nan menm lojik sa, nou pral wè pou ki rezon coach Calderon pa rele Fafa Picault nan seleksyon nasyonal la, lè nou konnen kalite jwè sa, kòman jwè sa te byen jwe pandan Gold Cup la, e se te yonn nan ra jwè ki te vrèman defann koulè mayo a. Se pa tou senpleman lè yon jwè ap fè gòl, l ap drible pou w wè ke l vrèman itil sou tèren, se te yon jwè vrèman ki t ap defann e lè l gen boul la nan pye l, li fè sa pou l fè a. E malerezman nou wè coach Calderon pa rele l. Poukisa? Mwen panse jwè a pa seleksyone, se kapab volonte jwè a. Anpil moun ap di ke se klèb li ki pat vle kite l ale. Mwen panse nan foutbòl modèn sa, sa yo prèske pa egziste, m pa di ke yo pa egziste ankò. Pou seleksyon nasyonal rele l, epi pou klèb la deside pou di ok li pap bay jwè sa. M panse vrèman sa fèt raman, se kòmsi m te kapab di w, Messi k ap jwe nan Inter de Miami, Ajantin rele l pou l al jwe eliminatwa koup di mond, epi Inter de Miami di ke li pap bay Messi paske yo gen match pou yo jwe sa yo vrèman vrèman difisil pou yo rive nan foutbòl modèn nan kounya. Mwen panse rezon ki fè Fafa Picault pa seleksyone, se jis ke se gen dwa se volonte jwè a, vu avèk jan vesyè la te ye dènyèman nan Gold Cup la, Jwè a gen dwa deside li di ke li pap vini nan jan de milye sa yo kote ki genyen anpil diskisyon, jwè a fè yon ti rekil. Se tout ti detay sa yo Haïti vs Foot te pote pou ou sou Fafa Picault e dènye fè makan ki te genyen nan match sa se le fèt ke Messi kòm yon bon kapitèn ki pat chwazi leve twofe a ki chwazi bay ansyen kapitèn Inter Miami an leve twofe sa. Mwen panse vrèman Messi kontinye ap make lespri fanatik foutbòl avèk jès li yo. Se te Haïti vs Foot, A la prochèn pou yon lòt videyo.